So, si ou ta renmen trade futures, gade ti videyo sa, epi mwen pral montre w kòman ke mwen te rantre nan mache a nan yon sèl trade ke mwen te rantre nan vandredi ki sot pase a la. Epi ou pral wè kòman, mwen pa pral di kòman ke li fasil pou trade, men mwen ka sèlman di w kòman ke li te trè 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 senp pou ka idantifye yon siyal epi pou ka idantifye yon entry, plase entry ou, plase stop loss ou, plase take profit 1 epi take profit 2, yon fason pou nou ka sèlman kite mache a pou l fè sa ke li fè best, ke se mouvmante. So, nan graf sa la, w ap gade la, w ap wè, te metye sa pou nou. Nan graf sa la, w ap gade la, mwen te gen entry mwen la. So, mwen nan 1 hourly time frame, epi nou nan MNQ, sa se Micro E-mini Nasdaq. So, senbòl sa li 10 fwa mwens de NQ a, ki se Standard Nasdaq symbol a. So, NQ a, li vo 10 fwa la valè sa. So, sa w ap gade la, ok? Mwen te gen signal, alò mwen pa pral ba ou tout detay yo. Mwen te gen, nan bouji sa la, mwen te gen sinyal mwen la, nan bouji sa la, mwen te gen entry mwen. Depi nan bouji sa, mwen te gentan gen first target mwen te gen ki te soti. Ki vle di, mwen idantifye entry a, mwen idantifye signal candle a nan 6 AM candle. Epi nan 7 AM candle a, mwen te gen entry a. Epi se bouji sa tou ki te mete m deyò nan trade la. Epi nan lòt bouji a, li te mete m deyò avèk secondary target mwen ki se sèlman 2 to 1. Malgre la nou wè mache a la, li te desann avèk 28 times stop loss nou an. Sa ki enpòtan pou mwen, se fason ke mwen menm mwen te back test li, li te di mwen, si mwen trade strateji sa la, pandan ke m ap swiv tout règleman yo, mwen mete stop loss mwen kote mwen dwe mete l, epi mwen mete take profit 1 avèk 1 to 1, m ap gen avèk 77% at a time. Epi si mwen mete take profit mwen avèk nan TP2 oubyen take profit 2 nan 2 to 1, m ap gen avèk 49%. So sa sa vle di, malgre la nou wè mache a la li kontinye desann avèk 28 times stop loss la, se paske te gen yon anomaly ki te pase nan mache a. Sa l te ye? Se sèlman yon news event ki te mouvmante mache a 28 times stop loss pa m nan. Epi, w ap wè tou, ou pa bezwen pou ka desann nan lower time frame yo tankou 15 minutes oubyen 5 minutes. Gen anpil moun ki di pou yo ka trade mache a, yo sipoze ap trade nan lowest time frame yo ki ou ka jwenn 5 minutes, ou ka jwenn 15 minutes. Gen moun tou ki desann nan 1 minute. Gen moun tou ki rele tèt yo scalper, epi yo di, well, mwen trade 5 minutes la, mwen trade 1 minute la. Tandiske ou te kapab trade 1 hourly time frame, ou sèlman tann kan mache a fè pas avè w, pandan balon an nan pye w, nan 1 hourly time frame nan la, my friend, ou sèlman rantre nan trade la, ou gen ase tan pou ka kalkile risk ou, ou gen ase tan pou ka gade pou wè ki kote ou dwe rantre, ki kote ou dwe soti. Epi ou gen ase tan tou pou fè sa ou dwe fè andeyò de mache a. So, sa pa vle di si ou ta renmen pou ka trade, sa pa vle di ou dwe konsistaman rete nan mache a la. Epi tout ti mouvman mache a fè la, m pral desann li la pou nan 5 minutes, m pral desann li la nan 1 minute, right? Tout ti mouvman mache a la fè nan 1 minute pou ladan, ou te kapab rete nan 5 minutes. So, the market would be a little bit more forgiving, right? Ou te ka gen entry la, like nan 8:45 pou ka trade mache a, oubyen ou te ka gen another entry la nan 10:35 pou ka trade mache a, oubyen tou, ki kote ou t ap gen yon lòt entry, ou te ka gen another entry at 15:50, sa se 3h50 ou te kapab gen yon lòt entry. Yes, ou te ka still gen ase entry oubyen opportunity pou te ka trade market la. Epi si ou te trade 15 minutes la, m ap sèlman ap kalkile ki mouvman sa ki te pase nan vandredi a, ou te ka gen one entry here at the 10:30 candle. Ok? So, doesn't matter si ou trade the lowest time frame, oubyen si ou trade yon time frame ki more forgiving, oubyen yon time frame ki ba w ase tan, ka reflechi byen, epi pou pa genyen sa k rele yon impulse mentality. 1 hourly time frame, sa se sweet spot mwen nan Nasdaq oubyen nan futures. So, mwen trade futures, mwen trade sèlman yon strateji, mwen trade sèlman yon instrument, mwen trade sèlman yon time frame. Ki vle di, pou semèn sa la k sot pase a la, my friend, mwen te sèlman gen yon trade. Do I care I only had one trade? No. Mwen sèlman konnen, pa le fèt ke mwen te gentan backtest sa, mache a, oubyen backtested results pa m, oubyen rezilta rechèch mwen nan mache a, nan estrateji sa, nan instrument sa, nan time frame lan. Li di mwen, si ke mwen rantre nan trade sa, jan ke mwen te backtest li a, mwen ap pwofitab, epi li di mwen, pran oubyen retire premye pwofi pa m nan, nan one to one, si mwen rantre 10 trade, m ap gen 7 ladan yo k ap genyen, epi si mwen retire pwofi a nan secondary target la avèk 2 to 1, m ap genyen ankò avèk 49. Sa vle di, apre m fin gen avèk 77% for target 1, epi m ap genyen avèk 49% nan target 2. Sa vle di, si mwen toujou retire 70% nan entire trade la, nan target 1, epi mwen kite 30% la nan target 2 to float, m ap toujou rantab avèk estrateji sa.